M di, misye pral kraze peyi. Yo patnè, bonjou. Bonjou. Ou wè m salye w, men pa kontan m kontan avè w non. Konbyen fwa w vin la m di e pa avèk ou m ap travay. Daprè ou menm, a kiyès m ap travay? Bon, Doktè Ariel Henry. Ou te konnen epi w vin kanpe la. E pa wont m fè w non. Mèsi. E pa wont m fè w, ou pa bezwen di m mèsi. Ou deja konnen e pa avèk ou m ap travay, se ak premye minis la. Silvouplè, deplase. Poko, poko, talè, talè. Konbyen kesyon pou m poze premye minis lan jodi a? Minis lan ap reponn a 3 kesyon. 3 kesyon? Sa e si m vle? Sa e pawòl pa w ou bay la, mwen ta di. E ou menm Ariel, kounye a w ap parèt menm? On lè a pran plas ou a, m ap kite w pran nèt. M ap bliye si w t ap peye m, ou deja dwe m deza. Wè w ap fè m pale anpil, m bliye di w bonjou. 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 Mwen anfòm gras a Dye, ok. Moïse la, m pral fè nou pale, m pral fè nou jwe, m pral poze nou kesyon. Ap pale anpil jodi a. Ou pa ka di w pa pale anpil jodi a, ebyen, ou pran plas pwofesè a nan men m. Bon, daprè ou menm, konbyen kesyon ta menm poze? M ap pran 3 kesyon. 3 kesyon. Talè lòt nèg la di 3 kesyon pou m poze w, ou di 3 kesyon w ap reponn. Epi tou pa nan tout bagay sa yo ou di m lekòl mwen pou mwen, m fè sa m vle. Ok. Èske ou ka di m nan tout kòb Ayiti yo, konbyen pousan ou pran pou kont pa w? 85 pousan. Oh! Ou menm sèl ou pran 85 pousan nan lajan peyi a? Pa gen moun ki konn sa? Nou tout konnen. Ah, tout moun konnen? Ah ben ok, m ap vini. Bonjou Moïse, kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? Pa twò anfòm. Tout bagay pa twò anfòm? Ah ben ok. Moïse, kote m t ap pase, m wè ou menm ansanm ak Guy Philippe ap pase, n ap mache. Kote nou ta prale la? Nan kapital lan. An nan kapital la? Mwen nou t ap pase, mwen nou t ap pale yon ti koze, tankou yon ti konsiy nou t ap pase. Poukisa nou t ap pase ti konsiy sa a? Pou reponn avèk Ariel Henry. Ah ok. Pou nèg kouke kòn ak Ariel Henry pou nou ka fè kite pouvwa. E kilè n ap fè kite pouvwa sa la menm? 7 fevriye 2024, l ap kite. Ah, 7 fevriye 2024, l ap kite. Ah, menm mwen m t ap kontan si te kite. E ki fason n ap fè kite sa la menm? Nenpòt fason. Ah, ok, nenpòt fason. Pa gen pwoblèm, m ap vini. M ap retounen sou ou ankò, wi. Ok, Ariel, m tounen. Kilè ou konte pran ti rès kòb ou rete a menm, Ariel? Mwa sa. Oh! Mwa sa w ap tou pran ti rès kòb ou gen k rete a? Ok. M ap kòmanse yon fraz pou fini pou mwen. E ou menm ki mete nou? Sa nou ye a. Sa w ap fè a, sèl kote ou ka fè se nan? Peyi Dayiti. Wi, sèl Ayiti ou ka fè sa w ap fè a. Gen anpil moun ki mande pou kite pouvwa a, wi. Ou panse tout moun dakò pou kite pouvwa a? Tout moun dakò. Ah ok, tout moun dakò? Èske ou panse tout Ayisyen dakò nèt pou kite pouvwa a? Yo tout dakò. Dakò. Epi ou rete la toujou? Mesye oh! Ou byen konnen kisa peyi a bezwen. Ta mande w de bagay peyi a bezwen la, w ap reponn, e vle ou pa vle fè. Dapre ou, kisa peyi a gen bezwen? Nou bezwen lapè. Wi, lapè, kisa ankò? Nou bezwen sekirite. Mesye o, ou byen konn kisa peyi a bezwen, e vle ou pa vle fè. M ap fini papa. Moyiz, si w ap ban m respè pou sa m ap fè a, poukisa w ban m respè a? M pa vle touche dèman mwen pou ap onore. Ah ok. Ou pa vle lè moun mouri pou ap onore, ou tou ban m respè a. Mèsi wi frè m, mèsi. E se Ariel. Ki enplike nan tout bagay sal anndan peyi an. Ah ok. Pou peyi a ka bon, kisa nou dwe fè? Nou oblije demaske Ariel nan tèt peyi a. Nou oblije demaske Ariel Henry nan peyi a. Ah ok, ok. M konprann, m konprann. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E men w pale twò fò wi nèg. Ariel la, li ka ba w kou wi nèg. Pa kapab. Ah li pa kapab, ok. Li ka, sèlman m di w, li ka ba w kou, nèg sa frajil. Ok, kisa w panse Ariel pa ka fè nan peyi a? Pa ka bay sekirite. Ah, li pa ka bay sekirite an, ok. Kòmsi m tande sa bòk pati, kiyès ki ba lòt kou a la? Moïse, ou k ba Ariel kou a? M pa t ap ka fè sa. Mwen pa ta kapab, depi w wè sa e Ariel ki ba w kou a wi menn. Ariel, kout kisa w ba nèg la la menn? Kout men. Kout men menn. M pa di l nou goumen nan klas la menn. Ou fè m pa kontan la wi menn. Chak lè nèg la vini la w ap bay kou. Genlè nan tèt ou ba nèg la kou a wi. An m ap pot direktè a plent pou ou. Direktè, men gwo elèv k ap goumen nan klas la wi. Abòne. M konnen ou ka pa konn kijan pou abòne, pou like, pou pataje. Ebyen vini m montre w kijan pou fè sa. Ebyen men kijan w kapab abòne, w ap klike la. Epi w ap klike ankò. Epi w ap klike la. Ou wè la w abòne, tout dènye videyo m lage w ap jwenn. E kijan w ka like, w ap klike la. Epi w ap kòmante la. Epi la, w ap kòmante. La w ap kòmante. La ou kòmante. E kijan w ka pataje? W ap klike kote k make kòm pati sipò la an fransè, an anglè, l ap yon lòt jan. E w ap klike sou WhatsApp, ou ka klike sou estati, epi w ap voye ba kontak yo w ap voye yo. W ap klike sou estati, epi w ap voye bay moun w ap voye la. Epi la, ou anvoye. Epi la, ou voye. Ya. Abòne, pataje.